se pa bagay tripotay, se pa bagay tripotay. Monchè, jodi a la pou m kwaze ti madanm Pirex sa, man. E manzè tèlman anfòm. Oh! Pandan m ap pale de madan Pirex sa, men misye ban m bri. Ban m rele misye, man, pou m bay misye story madanm li a. Paske monchè, Bondye konn fè moun. Bondye konn fè moun, madanm nèg la anfòm, anfòm. Anfòm. Ajouda papa. Yo, kelòke? Non, a pa nou frè, mwen gen kèk tan m pa tande w wi. Ah monchè, fò m te ba w bri man. Fò m te ba w bri, paske se bon nouvèl, bon nouvèl man. Monchè, pale avè m non frè. Jodi a la m kwaze ex ou a la man. Kiyès? Ah monchè, ti fanm Leyogàn nan man, Sandra man. Oh, manzè gwada wi frè. Ya man, paske m kwaze manzè jodi a, manzè tèlman anfòm man. M ap swiv, m ap swiv pil dach manzè man. Ah monchè, gen bagay. Oh, depi w di m. Ya, paske m ap gade bout mouda manzè man, bout kwis li man. Mouda manzè ap peze nenpòt 150 kilomèt bwòdè pa m. Kisa? Ebyen, mouda manzè, e de ou ka pale yo kat frè w. Ah, monchè, manzè gen bagay nan men l, gen bagay man. So, se pa tripotay man, men m di w sa, pa rele manzè pou di m m te wè l ansanm a nèg non man, pa di l sa non frè. Pa pè, pa pè, m ap jere tout biten, ti man. Se paske l te ansanm avèk yon nèg ki fè m pa fè foto dach la voye pou ou man. E pa bagay tripotay non, sa se bagay mwen menm ansanm avè w brother pa m. Frè, m ap pou lòt sou manzè. Ebyen solid brother pa m. Rèd. Ya.